Yeah, Ti Levri, tèt frèt tande. Kòmandan Lamò fè pye sòl atè, chèf dèdè fè pye sòl. Ok? E konsa n ye la, ou wè kote n ye la, Kafou Akasya. Pran sa pou yo, Kaw Kaw, pran sa pou yo, men ni, men ni, men ni. Bon Jan Jan Deni, òganizasyon, an aksyon. Ok? Yeah, chèf dèdè fè pye sòl. Ti Levri, ou pa fè pwa tande men. Okipe Fritson, yon pakèt bann ti jounalis k ap pale, k ap radote men nou. Se nou grif la tande papa. Ou pa gen pwa Ti Mebri. Se gade n ap chache Ti Mebri nan Jan Deni n pa ka wè l. Oh, oh, Ti Mebri n fè pye sòl. Se pye sòl m son sòl wi menn. Chèf. Dòmi m leve la pi rèd. Chèf, pa gen bagay pou Gali la non. Poukisa w vin ak Gali la? Non monchè, ou konnen m fin granmoun. E ti Gali sa m ka goumen. Wè sa m di w? Lestomak la kòmanse fè m mal. Men ou pa fè pwa non chèf. Ti Mebri pa fè pwa monchè. Ti Mebri pa fè pwa. Ban m di non. Tout moun Latibonit. Tout moun Latibonit. Jodi a fò n wè sa a klè. Antouka, kòm lè m pale verite isi a, nou wè m merite mouri. Kòm verite blese anpil, e m toujou di nou sa, e de nos jours lè w pale verite s on krim ke w fè. Avan menm ke mwen antre nan pwofondè goumen Savyen, Latibonit, Ti Mepri, Jan Deni, ban m ba nou yon egzanp. Nou pa remake Izrayèl ap fè Palestinyen yo mechanste. Izrayèl pa dakò moun pale pawòl la. Izrayèl mete baboukèt nan bouch tout moun nan Mwayen Oryan yo. Se Iran ki vin retire baboukèt la nan bouch moun yo. Se Iran ki vin montre moun yo Izrayèl pa yon mèd. Men yon pete l pa Izrayèl pa yon pete nan mouda bourik. Se Iran ki vin retire mit sa. Plis ke 40 an gen anpil moun, gen anpil peyi nan Mwayen Oryan ki te pè Izrayèl. Sof towo a avan l te mouri, Nelson Mandela. Tande wi lemond, tande. Malgre anpil peyi te remake Izrayèl ap fè Palestinyen yo mechanste, malgre Izrayèl pran tout tè Palestinyen yo, malgre nan ane 45 se Palestinyen yo ki te resevwa ba yo dòmi leve, anben yo vòlè tè a nan men Palestinyen yo. Sof Nelson Mandela ki te leve yon ti dwèt pou Palestinyen yo, sof li menm ki te wè aksyon an, ki te leve yon ti dwèt ki te di yon kichòy pou Palestinyen yo, sof Nelson Mandela. Men malgre sa, se paske Nelson Mandela pa t konn flannen kay moun ki fè Izrayèl pa t tiye Mandela. Se Nelson Mandela ki te wè kou a, ki te wè kou krim ke Izrayèl pare pou Palestinyen yo. Sa vle di kisa, lè w pale verite de nos jours, se yon krim ke w fè. Poukisa m fè tout rale sa a, m fè tout rale mennen vini sa ansanm avèk nou? Sa k ap pase a la, m panse pèp ayisyen, ou dwe pran nòt. M ta swete ke, kòm se yon pèp visye ke nou ye, avan anyen lè y ap denonse moun, nou pran joure m. Chak lè m denonse yon nèg, nou joure m pou li. Tande byen sa m pral di a. Tande byen sa m pral di an. E vwala, tande byen sa m pral di an. Nou gon defo, nou gon mòd, menm ke nou wè verite a, menm ke nou wè lidè politik la ap fè mechanste, ap fè abi, ap kraze peyi an, kou m vin denonse l, nou tonbe joure m. Kou m vin devwale l, m vin denonse l sou rezo, nou tonbe joure m pou li. Antouka, m ta swete, m konnen pa gen anyen ki etènèl. Sa pa gen deba sou sa. Pa gen anyen ki etènèl. Tout bagay se pase y ap pase, yo prale. Se yon ti van ke yo ye. M ta swete, wè la nou fè 15 an nan yon maras nou pa ka sòti. 15 an! Nou prèske pral gen 16 an la. Yon rejim phtk, gad sa l lage nan gòj nou. Nou wè kijan Nou wè kijan n ap soufri avan nou pou nou sòti nan maras sa. Nou wè doulè a, nou wè madoulè an. M ta swete lè peyi sa resi sòti anba ejemoni phtk sa, pou m ta wè yon moun, pou m ta wè yon lidè ta vin fè dezòd pou n pa rache l, pou n pa boule l. Fòk nou manyen trase egzanp, e ou menm kòm pèp visye, kòm pèp radòt, kòm pèp fatra, kòm pèp ranyon, sispann vote pou manje, sispann vote pou kèp kleren. O, li te peye yon mwa lekòl pou mwen, m ap vote entèl. Yon nèg pa konn li djòl li sire, w ap vote Gracia, w ap vote Moïse Jean Charles, w ap vote Willo Joseph. C'est quoi cette histoire? C'est quoi ça? Yon seri de ranblè pa menm konn li, w ap vote Nawoum Marcellus, w ap vote Ketler Augustin kidnapè vòlè, bon men aktyèlman la Ketler Augustin al travay Miami pou 16 dola pa lè. Ketler Augustin wi, phtk degize wi, phtk de grande envergure wi, k al travay pou 16 dola lè, m gen foto kat li a la, m pa vle lage l pou m pa pran bwa kale. M ta swete nou korije kòm pèp visye, kòm pèp sanwont, kòm pèp sangwen. Antouka nou wè, y ap boule kay moun yo. Tout sa se rezilta Bill Clinton. Nou wè li? Y ap boule vale a. pou Ayiti ret nan grangou, pou Latibonit pa ka bay peyi a manje. Depi lè nèg yo wè Latibonit ka bay peyi a manje, nèg yo kraze vale a. Pou fè moun lage nan mande, nan mandyasite. Yo kraze vale a. M pap di twòp bagay, m pral moutre live talè konsa. M ale, mwen renmen nou anpil, vin gade dega nèg yo fè nan vale a. Depi yè swa pou rive jodi a la. Anpil bwa kale, nèg yo kraze Ti Mepri. Podyab Ti Mepri pa ka goumen. Ti Mepri pa gen ren, l pa ka goumen. Li pa gen sòlda, li pa gen zam, li pa gen minisyon. E li pa gen nèg ki gen kran. Podyab malere an. Antouka, m pote 10 videyo pou nou. Vin enjoy videyo sa yo, m ale. Mwen renmen nou anpil. Avan menm ke m ba n gade videyo sa yo, ann pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz lan. Epi dèyè poz lan, m ap lage videyo yo. N ap pran yon ti poz piblisitè, epi dèyè poz lan, m ap lage videyo sa yo. M ale, mèsi, epi bon vizyonaj. Mwen renmen nou anpil. Vin gade videyo sa yo. Mèsi, m ale. Mezanmi men nou, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ou bezwen yon bèl flayèz pwofesyonèl, rele nou! Ou bezwen prepare yon bèl diskou ki respekte kritè seremoni an, rele nou! Nou fasilite moun jwenn bous detid nan peyi Kiba, tankou jeni, medsin, enfimri, achitekti ak laboratwa. Atansyon! Nou pa fè moun vwayaje, men nou fasilite moun jwenn bous detid la. E ou menm ki malad, ki bezwen asistans pou bon jan operasyon oswa jwenn doktè pou bon jan tretman, nou la pi rèd. Pa bliye, chak lè gen yon gwoup k ap vini, nou klasifye yo selon maladi yo, pou yo ka jwenn ak bon jan spesyalis ki kalifye pou sa. Sa k bèl la, nou mete yo nan yon pwogram kote y ap benefisye swen yo ak pi ba pri. Atansyon! Si w pa nan pwogram nan, w ap peye pri yo pi chè. Sa w ap tann? Rele nou kounya pou plis enfòmasyon, +53 563 969 79. Misyon nou se sèvi w e ba w bon jan sèvis. Bon jan sèvis, bon jan sèvis. Ay 14 la. Deja 14 la m vye la. Kafou Sedèn, tande. Men ni men Kafou Sedèn. Vin moute lari a. M fè yo vole la. Kafou Sedèn. Mwen yo kanpe de lwen ap tire men 14 la. 14 la pull up la jodi a. Kafou Sedèn. Yeah, konsa l ye, konsa l ye, nou pran kafou a nan men nèg yo. Yeah, Ti Mepri, tèt frèt tande. Kòmandan Lamò fè pye sòl atè a, chèf dèdè fè pye sòl. Ok? E konsa n ye la, ou wè kote n ye la, wi, Kafou Akasya. Pran sa pou yo, Kaw Kaw, pran sa pou yo, men ni, men ni, men ni. Bon jan Jan Deni, òganizasyon, an aksyon. Ok? Yeah, chèf dèdè fè pye sòl. Ti Mepri, ou pa fè pwa tande men. Okipe Fritson, yon pakèt bann ti jounalis. K ap pale, k ap radote men nou, se nou k grif la tande papa. Ou pa gen pwa Ti Mepri. Se gade m ap chache Ti Mepri nan Jan Deni m pa ka wè l. Oh oh, Ti Mepri m fè pye sòl, depi yè swa m sou yon sòl wi menn. Chèf. Dòmi m leve la pi rèd. Chèf, pa gen bagay pou Galil la non. Poukisa w vin ak Galil la? Non monchè, ou konnen m fin granmoun. E ti Galil sa m ka goumen. Wè sa m di w. Lestomak la kòmanse fè m mal. Men ou pa fè pwa non chèf. Ti Mepri pa fè pwa monchè. Ti Mepri pa fè pwa. Ban m di non. Tout moun Latibonit, tout moun Latibonit, jodi a fò nou wè sa aklè. E nèg kowalisyon pa ka batay vre. Nèg ki di ke y ap batay pou pèp, nèg sa yo pa ka batay vre. Jounen jodi a la, depi a 8 è di swa nou atake Jan Deni, pou leve maten an la, nou toujou sou sòl la. Afò tande gen batay, Dèdè pa fè pye sòl, Jeneral Luckson pa fè pye sòl, radòt, nou toujou nan bò a. Ok Mepri. Dyaspora Jan Deni yo, li lè li tan wi, pou nou sispann wè nèg sa yo pa ka goumen a gran grif vre. Li lè li tan pou je nou klè. Ti Mepri nou di w sa wi, depi w pa viv ansanm, w ap mouri ansanm. Men bòs la. Wi, nan bouda li ye, la tande. N ap angaje yo la. Men granmoun nan. Men towo a. Men towo a. Men djaz la. Men djaz la. pa mesye, poukisa nou vle fè kaka sa? Men nou. Men koko atè a mesye, kanpe! Pa gen kanpe menm. Pa gen kanpe, anndan pitray. Anndan pitray, tèt la gèt. Non, gen dife, gen dife, gen dife. Di la nan men swa, wi. Ou te di nèg sourit, gen swa. Nèg sourit yo, gen swa. Ou dan kaka k ap fèt. Sourit, si w pa mande jeneral la padon, lakay ou nou pral pran. Si w pa mande jeneral la padon, ou pa mande m padon, ou pa mande Mazo padon. Lakay ou nou pral wè w. Dan koko wi. Lakay ou nou pral wè w. Dan koko dèyè l wi. Lakay ou. Dan koko. Pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa. Nou tout atè a nèt. Depi anndan vitray. Depi anndan vitray. Pa gen kanpe menm. Kontinye met dife ladann. Kontinye ba l dife. Yeah, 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 yeah. Tout tan batay la pa sispann, tout sa jeneral la bezwen, tout tan l pa jwenn li, anndan pitray, gyèt manman w. Sourit boul la, gyèt manman w. Anndan dife m ap mache la. Anndan dife m ap mache la. Tonnè kraze m, mwen nwa. Mwen nwa, mwen nwa. Jeneral men ni, men ni, vin non men. Men ni jeneral, anndan pitray nou ye la wi. Pitray k ap pran sèvis pa l la la wi. Men pitray la wi chèf. Men anndan pitray ou di te vini pou l te pran, li te pran moun, li te pran 3 inosan li te tire a wi. Men nou anndan pitray la wi. Men m vin achte ji la wi, m vin achte ji. M vin achte ji, m rele Roody vin tchwe m la. Li poko vini non. Yeah, kay yo m ap boule la chèf. Tande, m ap boule tout anndan la nèt. M apèn kòmanse la wi. M ap boule tout anndan pase soti nèt. Pase soti nèt, m ap boule tout. Ay 14 la. Deja 14 la m vye la. Kafou Sedèn, tande. Men ni men Kafou Sedèn. Vin monte lari a. M fè yo vole la. Kafou Sedèn. M wè yo kanpe de lwen ap tire men 14 la. 14 la pull up la jodi a. Kafou Sedèn. Yeah, konsa l ye, konsa l ye, nou pran kafou a nan men nèg yo.